chèf lan, o non de Jezi Kris, n ap òdone ke pòt sa yo ouvri. N ap mande yo ke tout plan ke Satan te genyen pou te kontrarye yo, tout plan daksidan, tout plan de maladi, tout plan de pwoblèm, nan non Jezi Kris, n ap mande pou plan Satan an anatèm, paske kèlkilanswa plan ke dyab lan genyen, kèlkilanswa arme ki fòje kont sèvitè, sèvant Bondye an, y ap san zefè. E n ap mande w, Letènèl, piske w gen plan pou yo tou, ke plan w ka egzekite nan lavi yo. N ap mande w pou rale yo pli prè de ou menm. N ap mande w pou kouvri yo avèk zèl ou. N ap mande w pou pwoteje yo, pou beni yo, beni fanmi yo, beni pitit yo, beni ministè yo, beni biznis yo. Tout sa ke yo manyen, n ap mande w pou beni l. E chak jou nan lavi yo, y ap konte byenfè w yo, e y ape kontinye pou viv pou ou menm, pou preche pawòl ou, pou chante pawòl ou, pou temwaye pawòl ou, e pou deklare pawòl ou avèk tout sila yo ki poko konvèti, pou yo ka kontinye yon egzanp, pou yo ka kontinye ap amene nanm nan wayòm ou. Nan non Jezi Kris, n ap mande w pou elaji tèritwa w yo, e tout moun ki kwè swa, an nou di avèk mwen, Amèn! Ann ba bon aplodisman pou Sentespri paske priyè sa deja. Nou ansanm, Abisagle! All right. Aprezan, Yeah. Nou mèt fon ti chita, gen 4 radyo ke m dwe ba ou, gen kòb ke m dwe ba ou. M pa konn si vès lan m ap ba ou li, paske si m ba w vès lan fò m ba w chemiz lan. Si m ba w chemiz lan, li pa ka mache san pantalon an. Pa konsekan, n ap make sure ke nou ba, n ap mande komite an pase devan frè e sè, Jean Renel, 4 radyo, ann ba yo byen. Byen, nou pral bay 4 radyo e n ap mande a yon ti inosan pou kapab monte stage la la. Nou bezwen yon timoun pou kapab vin rale 4 radyo pou nou menm. Come, come, come. Oh, right here, right here. Come, come here. Ok, n ap pran yo, chak ap pran yo, chak ap pran yo. Ok, all right. Ok, 4 radyo rapidman. Vizyon Selès se jwa nou. Antretan, m ap tou pwofite di a moun Reading yo, moun ki sot Reading yo, fon ti kanpe mwen, moun ki sot Reading, Reading PA, moun Pastè Alvarez yo, nou bat yon gwo bravo pou yo. Li soti trè lwen Reading pou kapab vin la. Nou gwo bravo pou yo menm silvouplè. Se sa, ke Bondye beni w. Now, Ann fè rapid. Pran youn moun. N ap di mèsi a Pastè Wilner Charles. Aprezan, can you read it? Can you read it? Ok. Ebyen, premye gwo lo a se tikè 0046. Se sè Maud, si m pa twonpe mwen. Sè Maud. Sè Maud. 0046, 46, bat yon gwo bravo pou Sè Maud. Sè Maud gen yon radyo. Non, pa yon lòt. Your turn, your turn. Take one. They has the name of the people on the back of the ticket. Ok.